Di m non, sa fè lontan n pa fè yon ti pale, kòman sa ye? Mwen anfòm ak Jezi. E dènyèman nou wè w te nan yon entèvyou, ou di ke w al lekòl, ou pale anglè, bagay sa yo. Wi. Èske ou ka di nou ki lang yo montre w, kòman, kisa yo montre w menm nan? Mèt la montre nou plizyè lang men m poko ka kenbe yo. Men kisa menm ou ka di? Tankou sèlman bonjou a bonswa m ka di. Kòman w di bonjou? Mwen di bonjou, good afternoon. Non, bonjou se? Good morning. Good morning. Good morning. E bonswa? Mwen di bonswa, good afternoon. Yeah. Sèl sa w kenbe? Wi. Apre sa, sa yo aprann ou menm? Mwen aprann tout bagay, men m poko ka kenbe yo. Ou poko ka kenbe yo? Sa k fè w poko ka kenbe yo? Mwen poko gen tèt. Oh, ou gen tèt? Wi. Sa k fè w pa gen tèt la? Mwen poko gen tèt pou m kenbe yo. E di nou non, ou gen pou al wè manman w. Ak ki santiman w ap akeyi manman w, di nou. Lè w al wè manman w, kòman w ap akeyi manman w? Mwen t ap renmen pou m al wè manman m anpil. Sa k fè w ta renmen wè l? Paske mwen anvi wè yo anpil. Konbyen tan w gen depi w wè yo? Manman m depi lè mwen te pale avèk manman m nan, li di mwen gen 4 an. Epi tan mwen fè masibasyon sa fè mwen 5 an. Men w te kriye, poukisa w te kriye? Mwen pa t wè manman m lontan, epi lè m tande l ap pale avè m, li di li chonje. Di nou, lè w te lakay ou a, ak kiyès ou te, a papa w plis ou te konn viv? Nou te konn ansanm, nou t ap fè ti jaden nou ansanm, nou konn chanje bèt ansanm, nou fè ti jaden nou forè ansanm, e konsa n konn vire.